Le sang de Jésus dife! Le sang de Jésus dife! Dife! Kounya zonbi se grenn jounen yo mache sou moun kounya, Bondye fè Bondye map sèvi a pi fò pase yo. Waw map chèche pasaj la m pa ka wèl non. Wi an palan de sa menm, kòman w pèsevere avèk levanjil la menm kòman sa ye menm? Ah pou m byen di w pastè, m santi m dekouraje. Ah ou dekouraje? Non fò pa dekouraje paske menm labib te byen ansenye sa ke l te di jou dènyè jou yo bagay yo ap di e l te menm di pitit ap leve kont manman, manman ap leve kont pitit e se pou la rezon menm si w wè sikonstans pa dekouraje jis priye epi sa ap chanje ou konprann. Tout sa m fè. M ka konprann men jis pran pasyans epi Bondye ap aji ou konprann. Jis lapriyè. Men pa rete pou pa lapriyè non, chak ou pral dòmi jis li pase kèlke chapit e anfèt m panse ke Bondye ap regle zafè w ou konprann. Ok pastè m pa rete non. An ou gentan ale? M pa fon bagay. An men pa gen pwoblèm. Sak pase menn m pa konprann ou non menn. Ah sante m pa bon menn. Sak genyen menm? Poze. Oh mesi sèvitè yo sa kap fèt menm? Anfòm wi. Oh sèvitè pam m al chèche w lakay la m panse m tap wè w m pa wè w sa Ah m chita m santi sante m pa alèz. Ah ok ok ebyen janm wè a ou pa pral nan jèn nan aswè a? Ah m genlè pap ka ale. Ah bon? Ebyen mon frè m ta swete pou w ale sitou mwen akonpanye avèk zanmi sa. Zanmi pam, anfèt pa di m deranje w gentan asepte Jezi kòm sovè w deja? Ah m poko fè sa non. Ah bon sa w ap tann toujou menn, janm wè w fre a la, si w ta vin jwenn Jezi m pap ba w manti wap vin pi fre ke jan w ye a w konprann? Pa fè rebèl paske pa gen tan ankò, sitou kounya nap viv nan dènyè moman. Ah m panse map fè sa. Ebyen frè pam sèl konsèy kem gen pou ou m swete w pa mize paske pa gen tan ankò menn e sitou demen se pa pou ou konprann jis ale ale konvèti al legliz la sitou mwen akonpanye avèk frè Marvens kanmenm e m kwè li ka plis ansenye w chemen l ka plis montre w verite a ou konprann pa chita ale konvèti epi al legliz la. Lè m al legliz la mesye m panse ma fè sa. Ah byen ok wap fè sa? Ok. Ebyen dakò pa gen pwoblèm map priye pou ou kòrèkteman e m kwè byento ke wap vin jwenn Jezi. E sèvitè pam, mwen deplase, m panse ke nap wè pou tou byen, kouraj, pou toujou priye Bondye, e m kwè Bondye ap ede w nan sikonstans ou. Ebyen ok, mesye pa gen pwoblèm, pote nou byen, ke Bondye beni nou. Dakò. Frè pam, kòman w ye? Kiyès ki fò la? Kòman sa frè m, kote w pral la? Mwen k fò la. An pasan, epa m pa janm wè w pa al legliz la? Aprè tout sa k fin pase ou bezwen m al legliz la? Sa w gen la? Sa k fè nou ipokrit konsa? Kòman sa? Ou sitèlman anmègde ti nèg la, sa t pou pat pase l pase. Kite levanjil sa pou papa w a manman w tande frè. Poukisa e konsa w reyaji menn? Kite l pou manman w ak papa w tande frè. Ah pa gen pwoblèm ou mèt ale mwen gentan wè w pa sou bon sans. Pa manyen m frè. Waw senyè jezi kris. M sot kontre avèk sèvitè la kisal dim la epa frè a vin dechennen kounya menm salye m salye li pa reponn mwen waw joure tèt li pa la ou pa. Li menm ap di bon m atake kouzen l m atake fanmi l bon ki bagay sa waw sa fè tris e m pa konnen m gen anyen avèk sitwayen an m pa konnen m atake fanmi l m pa konnen m gen anyen avèk li poukisa tout bagay sa humm. Nèg la joure m sanm pa fèl anyen. Si pat pou Bondye m pap baw manti m tap joure l tou. Men kanmenm humm pou Bondye m pa dil anyen humm. Tout a toi Senyè Jezi Kris.